Pèleren. Paske se yon manbo m ye. Se yon manbo m ye, se yon rasin mwen ye. Ki kote w soti? Mwen Pò Sali m ye. Ok. Chak mèkredi ou sot Pò Sali pou w vin Tòbèk? Wi, paske se depi m nan manmèl, mwen timoun mwen lekòl, m adore Sen Jozèf. Paske m renmen l. Men dabitid, anpil moun toujou di lè yo vin adore Sen Jozèf, yo jwenn kichòy. Èske ou menm ou jwenn kichòy? Mwen se yon manbo m ye. M se yon manbo m ye, li ban m moun nan, li ban m nan biwo m, lè fini li fè m, li fè m pa janm razè ti kòb mwen. E lè fini toujou ede moun mwen, li ban m pitit, lè fini fè m gen anpil nèg. Ban m di w, manbo yo, e pa fanm yo ye, e pa fanm yo ye. Anpil gason nan moun nan. Kòman anpil nèg la? Kòman w fè pitit la tou? Kòman w fè fè pitit ou di se manbo yo? M fè yon pitit avè yon fanm. Men w di se manbo ye? Wi, manbo m ye, mwen de sim mwen gen. De ki, kòman sim nan? Mwen gen yon sim Digicel, yon sim, yon sim, mwen gen yon sim Digicel, mwen gen yon sim Natcom. Esplike moun yo sa k sim Digicel la, sim Natcom la. Hein? Esplike moun yo sa k sim Digicel la. Sa vle di m pran de sim. Pale. M pran de sim, ale di m sèvi a gason, m sèvi a fanm. Ah, ok. An gwo, kisa w ye? Hein? Kisa w ye? Mwen toulede. Kòman toulede? Mwen bon sèt tèt nan gen sèt tèt zozo.